Ou pa wè patnè a, lòt patnè a. Kòman misye rele ankò? Nelson. Ah, misye sou fòkè, m pa wè misye non. Ah, Nelson se yon nèg m pa ka konprann li menm non menn. Ah, menm mwen tou m pa ka konprann misye. Ah, m pa renmen misye, misye ap fonksyone a menm. Se pa m pase nan baz. Non, misye ap pase nan baz la jodi a, papa. Pa ka pa pase vre. Ah, m pa renmen jan misye ap fonksyone a. Ah, misye gon bagay pou l esplike nou menm. De bagay ti fanm nan, fò misye vin nan baz nou. Li ban m yon kleren, misye di l ap vin kote m. Misye pa janm vin ak kleren an non menn. Misye ap vini kanmenm wi, paske misye di m te gon fanm li te ba l nimewo l. Fò misye vin lage nimewo a nan baz, fò nou tout gen. Mesye o, ou wè lavi sa? Depi maten m ouvè biznis lan, m pa ka vann pou on goud mesye o! M pa wè sa pou m fè. Peyi a pa ofri moun anyen menm non. Bon, m gen ti biznis pap padap la ki te ka mache pi rapid. M pa ka vann li. M pa konn sa pou m fè finalman. O Letènèl! Voye yon moun sou wout mwen non Jezi. O Jezi, bagay la di pou mwen. Bagay la di pou mwen. M pa wè sa pou m ta fè nan peyi sa non. Finalman, M ta vle kite Ayiti. Men Okap pou m ta ale. Wi, se Okap kanmenm pou m ta ale. Pase Okap pi bon ke Ayiti vrèman vre. Antouka, m ap panse sou sa. Mwen konnen k ap vin la, m pa konn se pa misye k ap vin la non. Paske. Oh, misye k ap vin la, eh. Nèg mwen mesye. A byen menm mesye. Poze, poze, m pa wè w nan baz menm non patnè m. Ah. Konnen menn, poze menn. Sa k fè sa menm? Yo, sa k genyen, esplike m bò w la non. Ba w t ap di a. Kò avan yon papa m kwaze yon ti fanm menn. Kòm koze a ti fanm nan menm bagay. E kòm m pa ka pran. Sa fè w pa ka pran? Ah. Ti fanm nan pran m pou moun raz, m pa gen machin li pa ka avè m menm. E vre? Wi menn. Menm nimewo pa tonbe menm? Ah, pa gen anyen menm ki tonbe menm non menn. Wè nan lavi mesye, zwazo fè nich li pa ti pa. Jodi a ou ka koz avè l ou pa bon, epi gon lòt menm e ou l ap tann pou al koz avè l pou l menm avè l. Ah, ou konn lavi an e konsa li ye papa. Pa di sa papa, ou pa pale m de anyen menm non. Ou pa gen fanm menm nan baz ou menm. Mwen m pa sou anyen menm non mesye, m ap tann moun nan vin nan mwen. Kibò, kibò nou menm w ap tann? Se sanble fou. Bon, m pa sou anyen. Mesye, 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 pa di sa mesye, bon m achte yon pap padap pou li la mesye. Oh, fò m pale avè w. Wi men, m pral gade m wè si m ka jwenn. Ki pap padap yo voye achte sa? Pral kote. Ah men non, pap padap menm, li vrèman prese men. Se pap padap yo voye achte, nou pale avè w papa. Ah, an nou mèt ret la mesye, m prale pou kont mwen mesye. Eh, nou, bon nou pale avè w. Ale, n ap tann ou. Ale tann mwen mesye. Ebyen ale non, ale, n ap tann ou la. Pa gen pwoblèm non. Ale non patnè. N ap kwaze. Men men, sa n ap fè? Si misye ale, mwen, m pa ka ap fon depase, m pa tann misye pi devan mwen. M pral nan baz domino anba la patnè. N ap wè. Ok. Vin achte. Sa w vle? Se pa padap m vin achte la yo. Oh Jezi, mèsi. Men non, mete non. Pa gen pwoblèm. Pou 10 dola. L ale. Kòman l ale? M voye l ale deja. Oh, m ba w yon kòb pou w pap padap mwen kounye w ap di l ale. Wi mesye, ban m kòb, ban m kòb la. Wè nan fè m pale ou fè m di pran kòb la. Men kòb ou papa, kòman l ale an menm? M voye l ale deja. Li pa ka ale frè m, mwen m voye m achte yon pap padap. Kòman l ale? Ki tenten misye ap fè m vin pede pale la? Deja depi m maten, depi m maten m pa ka vann nan. Mete l nan sa mwen menm. Kòman w mete l nan sa? Mete l nan sa mwen menm. Oh!